Depi nan kòmansman, se te imajinasyon. Imajinasyon sòti nan Dye Kreyatè a ki te kreye inivè a. Tout sa ki te kreye, tout sa k ap kreye, tout sa ki pral kreye ap toujou sòti nan imajinasyon. Imajinasyon te la yè, imajinasyon la jodi a, e imajinasyon ap toujou la. Kòman yon moun ap ka fè pwogrè si l ap pede jije tèt li olye pou l ta itilize imajinasyon l? Poukisa gen moun ki wè vè a amwatye vid olye pou yo ta wè l amwatye plen? Poukisa gen moun ki toujou wè pwoblèm yo olye pou yo ta wè opòtinite yo? Poukisa move nouvèl yo ale pi vit ke bon nouvèl yo? Poukisa anpil moun toujou wè echèk pandan yo tout yo ta renmen fè siksè nan vi a? Poukisa moun ki panse yo pòv la, richès yo andedan yo? Sa k ta di si pyebwa ta vin mèb andedan kay? Sa k ta di si po bèt ta kapab transfòme an soulye? Sa k ta di si koton ta vin rad? Sa k ta di si tomat ta vin kètchòp? Sa k ta di si tout mond lan ta kapab konekte nan yon ti ekran? Sa k ta di si moun ta vole tankou zwazo lè yo moute avyon? Sa k ta di si moun ta vwayaje nan lanmè a tankou pwason? Tout sa k ap fèt se imajinasyon. Tout sa ki sòti nan yon eta nou wè ki vin fizik, se te yon imaj ki te sòti nan lespri. Nou chak k ap viv, nou gen yon bagay ki sòti anndan nou. Imajinasyon se yon konfimasyon yon bagay ki sòti nan mond enteryè a, ke nou dwe fè aksyon pou nou mete l nan mond eksteryè a. Bagay k ap pede vin nan panse w la. Bagay ke w pè fè a. Bagay ke w ap dòmi leve chak jou ki nan lespri w la. Si w pa aji, ou p ap ka jwenn rekonpans ou nan inivè a. Tout sa nou wè yon moun fè, tout sa ke nou wè ki nan inivè a, tout bagay ki vini nan lespri nou, tout bagay ki pral reyalize, yo sòti nan imajinasyon. Ou menm, si w vle fè siksè nan vi a, itilize imajinasyon. Pleyòf vle di ou nan final lavi a. Men pou yon chanpyon, sa depann de ou. Ou te renmen videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.